kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou poste videyo sa kote atis chanpyon Martine Barikad lejandè kote li menm li anonse pwogram li 8 fevriye kote l pral jwe pou chèf gang Izo nan baz 5 segonn. Mwen map toujou mande èske leta pap fè travay yo, èske nèg sa yo pa fè menm pati kò gang sa, èske nèg sa yo se pa vòlè yo ye osi? Paske pou lajan kidnapè, pou malere m konnen nèg sa yo fè soufri, pou yon atis pa wont ki ta di son modèl pou yon jenerasyon, pral chwazi jwe pou yon chèf gang konsa avèk pil atis sa yo. Kesyon map poze, èske leta pa ta sipoze arete nèg sa yo tou? Ebyen nou pap fè anpil pale anpil, nap fè w gade videyo a. Mezanmi se konsa Fantom avèk tout he mechanste tap anonse ki dat pwogram yo ki se 8 mas ki pral vin la kote nèg yo pral jwe pou chèf gang Vilaj de Dye a ki se Izo 5 segond ebyen mezanmi nou pap fè twòp pale anpil nou pral kitew tande kòman FBI te desann an Ayiti vin arete twazyèm chèf gang Vilaj de Dye a ebyen nou pap fè twòp pale anpil nap kite w gad videyo a apre pa ezite like abòne epi kite yon kòmantè pou nou si w ta renmen videyo sa. Bonjour, bonsoir la famille, comment allez-vous? Èske tout bagay ok? Ben wi, si tout bagay anfòm, nou pral tande enfòmasyon. Peter, twazyèm chèf vilaj, ki te jwenn arestasyon l e ki fèmen nan prizon, jodi a la a, FBI debake sou sòl ayisyen an vin pran Peter. Bon, premye kesyon w kapab poze tèt ou, lè FBI sòti nan peyi Etazini, li vin pran yon sitwayen, se pou ki kòz? E kòman sa rive pou ke FBI antre vin pran yon sitwayen nan yon lòt peyi? Premye bagay n ap di sou kesyon sila a, peyi yo gen yon seri de akò yo siyen ansanm. Gen yon seri de trete ke yo ratifye, e sa yo rele enstriman entènasyono. Se jan de akò sa yo, trete sa yo ki pèmèt ke lè pa egzanp Etazini gen dwa arete yon sitwayen lakay li, ebyen lajistis ayisyèn pwodui yon demand dekstradisyon epi yo jije si demand lan bon, yo voye l ba ou. Tankou jan Leta ayisyen te fè pou Youri Chevry. On a arrêté Youri Chevry en République Dominicaine, Leta ayisyen pwodui yon demand d'extradition. Donk sa se premye bagay ki kapab lakòz yo vin pran w. Men pou ka Ti Peter lan, anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou mande, men kisa k pase, kisa Peter te fè, paske bon, Peter te jwenn arestasyon l, twazyèm chèf vilaj, Peter nan prizon, epi baw FBI parèt li pran Peter. Sa pral pèmèt on maksimòm kesyon pou di ke jounen jodi a la, gon nivo on nèg rive nan sosyete a, men poukisa pou yo vin pran w dabò? Poukisa pou yo vin pran w? Se lè pa egzanp ou antre nan on seri de bagay, pa egzanp depi w genyen mak yo akize w, gon seri de aksyon w ap fè ki siseptib ak teworis, ebyen yo kapab vin pran w selon akò yo siyen avèk peyi a. Krim òganize, tout seri de bagay sa yo, depi ou nan yon peyi, akizasyon tonbe sou do w, ebyen yo ka vin pran w. Pa egzanp, gon seri de peyi, gon seri de pèsonalite ladan yo, a chak fwa w konn tande genyen sanksyon. Pa egzanp, lè sanksyon tonbe sou do moun sa yo, ebyen yo konn jele kont yo, yo konn pa kapab vwayaje. Se sa ki rive. Men kisa FBI la ye? Paske lontan n ap tande bagay sa ki rele FBI, men gen anpil moun ki pa konnen kisa ki FBI la. Ebyen FBI, yo rele li konsa Federal Bureau of Investigation. An dotre tèm, ou kapab di Biwo Federal Dankèt ou Denvestigasyon. Syèj li se nan peyi Etazini. Donk, depi w wè nèg sa yo sou sòl ou, sa vle di gon bagay serye yo vin regle. Donk jounen jodi a la a, nou kapab poze tèt nou kesyon pou n di, ebyen, sa k pase la a ki fè FBI vin pran Ti Peter nan peyi Dayiti? Kisa Peter te fè? Paske la m ap gade pou m wè Peter avèk yon lòt sitwayen menote, se nan èpòt la ke yo ye, donk yo pral vwayaje. Peter avèk yon mayo vè sou li, yon kalekò vè, epi lòt sitwayen an ki avèk yon mayo vè ki pa twò fonse, m pa fin twò konn koulè. Epi gon dezyèm foto kote ke w ap wè Peter avèk yon bout pantalon sou li, sandal li nan pye li, epi kalekò li sou li. Lòt sitwayen an li menm gon gwo bòt an stil katèpila nan pye li, tankou gwo bagay ki konn nan pye ansyen prezidan Martelly. Jovenel gen youn konsa wi men ki pa fin twò sanble a sa paske sa li menm li gon nwa ladann. Men pa Jovenel la se plis yon espès de Timberland. Bon, mesye yo la a, e petèt nan pwochen jou yo nou pral konnen de kisa yo akize yo. Donk sa vle di kisa? Jounen jodi a la kan FBI debake an pèsòn, yo vin pran yon sitwayen nan peyi Dayiti ki nan prizon, menm lè nou pa konnen de kisa yo repwoche l, paske nou fè yon seri de anotasyon pa rapò ak yon seri de krim nèg la gen dwa fè, gen yon seri de chaj ki ka peze sou do l, ki siseptib ak kesyon teworis, kesyon blanchiman, ebyen la a, yo kapab vin pran l. Men premye bagay n ap di tèt nou pou n di ke entènasyonal la, patikilyèman Lèzetazini, ebyen, ou wè yo te kapab fè bagay. Yo te kapab ede nou. Èske jan peyi a ye la jounen jodi an, e otorite ayisyèn yo mande èd? Paske pa bliye, Ayiti se manm a part entière nan l'ONU. Ayiti patisipe, m ta kapab di nan fondasyon l'ONU. Men jounen jodi a la, m kwè Ayiti vin tou senpleman tonbo l'ONU. Paske sa k ap pase nan peyi Dayiti la, jounen jodi a la, m ap gade m wè nan Yemen, gon sitiyasyon difisil, anpil grangou, l'ONU gentan ap mobilize pou mande 4 milya de dola pou al pote moun yo sekou nan Yemen. E ke jounen jodi a la, Ayiti ki se manm a part entière nan l'ONU, ki sou wout pou devni yon veritab espès de bourbier, sa a li menm, li pa sansibilize, li pa yon eleman sansibilizatè pou kominote entènasyonal la. M poze tèt mwen kesyon pou m di, èske la a, otorite ayisyèn yo poko santi bagay la dejenere nan men yo ase pou di ke yo ta bezwen konkou Lèzetazini, paske bon moun sa yo, se lè w fin peri nèt, yo vini pou kapab kraze ti rès la, paske se konsa yo fonksyone. Donk, sa ta vle di ke gon seri de nèg ki nan game nan la a, gon seri de akt mesye sa yo ap fè, ebyen, du jour au lendemain, yo kapab arete yo, epi w wè FBI parèt la yon bon maten, li vin pran yo. Donk se konsa bagay la li menm li ye nan peyi Dayiti. Donk Peter, misye te twazyèm chèf nan vilaj, arete e kwe. Epi bon finalman jounen jodi a la, ebyen Peter li menm li nan men FBI pou rantre avèk li nan peyi Etazini. Èske sa pral gen repèkisyon sou fonksyònman gang yo? Je sais pas. Men sèl sa m ta kapab imajine, sa kapab pèmèt ke mesye yo pran men yo paske yo konnen ke gon seri de bagay ki tèlman grav depi yo fè yo, ebyen FBI ap liste yo. Pandan yo arete Peter, twazyèm chèf vilaj ki nan prizon, ebyen genyen afich sa ki li menm vin jwenn mwen. Se yon pèfòmans an live. M pa konnen. Bon mwen m pa fin kwè paske m oblije mete l o kondisyonèl. Tande sa m di a byen, m pa fin kwè. Paske jounen jodi a lè yon nèg ap bay enfòmasyon, fòk ou verifye otantisite enfòmasyon sila. Men se yon pwogram ki genyen nan Vilaj de Dye. Tande byen, e nou wè afich la tou. M pa kwè yon sitwayen t ap pran tan l pou l fè yon afich konsa epi pou ta se manti. Izo e Manno present. Happy birthday. 5 segond. Vilaj de Dye. Moun k ap la nan pwogram sa a, se DJ B-Mix, NG Mix, Carry Mix, Cool Sound, Panopi, Dancehall, DJ Lost Boy, Don G Mix, Boule Mix, Double Mix, Snake, Tommy, Animix. Epi a Mechans-T, Fantom, Kolonèl, Ed Laza, Vag Lavi, Chawa, Black Beto, Djedlo, Pye Poud, Shedy, Master Kriyèl Ti Jezi, VC Transparan, bon, gon pakèt lòt non. Men m ap mande m èske sa a se vre? On moun ki nan vilaj la, on moun ki konnen, èske pwogram sa a li ap fèt nan dat 7 a 8 mas 2021 vrèman? Nou pral fini ak yon ti videyo pou ou. Kote ke genyen ti gason sa a ki li menm, pandan genyen mach nan lari, li fè deklarasyon sa a. Sa w genyen, sa w genyen? Non! M tande gen bagay, Jovenel voye touye nou nan peyi a, si te gen leta nou pa tap janm nan lari a, nan mèd pou leta yo. Si te gen leta nou pa tap janm nan lari a. Ou pale de kokorat. Non, wi, si te, ok. M nan lari an, gade m ale, men, si te gen leta vre, èske w pa tap poze m kesyon mande sa m ap fè la? Ok. Èske gon chyen k nan lari a, e sa yo e leta yo ye? Ou ta renmen kite lari an? Wi, m ta renmen kite l. Sa e leta yo? Mèd pou leta yo. Kèlke jou aprè, gen enfòmasyon ki ap sikile kòmkwa yo ta touye l. Paran li te vrèman enkyè, paske paran l pa t wè l. Tout pwòch li yo te vrèman enkyè. Men ekoute, chèn an liy ki te fè entèvyou sa a avèk ti gason an, ebyen se Addicted Press. E n ap remèsye yo paske yo genyen anpil objektivite lakay yo, à la recherche de l'info e swit enfòmasyon, paske quand on est journaliste, fòk ou toujou fè swivi en matière d'info. Donk, la personne qui a réalisé cette interview, li menm li chache ti gason sa a, e li fè yon lòt entèvyou avèk li pou kapab koupe kou ak tout enfòmasyon ki ap sikile sou rezo a ki ta fè kwè yo touye ti gason an. Imaj e odyo signe Addicted Press. Antouka big up la famille. An nou swiv. Bonswa tout le monde, mwen se Katiana Pierre Louis, responsab Addicted Press. Donk nòmalman nou fè ti bout videyo sa, se pou yon rektifikasyon, yon konfimasyon à vrai dire, de yon timoun ke nou te fè yon videyo ansanm avèk li, kote ke gen enfòmasyon ki ap sikile sur les réseaux sociaux ki ta fè kwè ke timoun nan mouri e aprè yon fiziyad ki fèt sou 7 mas la kote te gen 2 timoun ki mouri. Ebyen, ti miss la nou li ansanm avèk nou la paske lè n te aprann enfòmasyon an, anpil moun t ap rele m paske se mwen ki te fè videyo an, ki te ka konfime èske se li menm ki te mouri vre. Men malerezman mwen pa t an mezi lè yo t ap pale avè m nan pou m te konfime èske se li ki mouri oubyen se pa li ki mouri paske m pa t, m potko wè l, m potko wè l. Ebyen, mwen te dekrete lapèmanans nan Près pou m te chèche timoun nan, pou m te ka fè yon ti bout videyo ansanm avèk li, pou m te ka pataje avèk nou, pou nou te kapab wè ke li bèl e byen vivan. Ebyen, nan kò ansanm avè m la, sa k pase menm? Pale ak moun yo non, donk, yo te panse w te mouri, e pale avèk yo, di se pa ou menm ki mouri la, ou vivan, donk, ou anfòm? M anfòm, e pa mwen ki te mouri an non, tout moun panse m mouri, menm fanmi m panse m mouri. Papa m vin la yon jou sware, li frape pòt la, kounya pandan manman m t ap pale m anndan, li di m pa pati. Kounya pandan m vin la, e manman m, papa m di konsa pandan l al gad sou telefòn, li wè m e menm ki ta yon mayo ble, yon ti drapo ble e wouj. Kounya pandan m ap pale, li di konsa yo wè yo tire, yo wè yo tire mawon mayo wouj sou mwen, tout moun panse m mouri. Epi yo kouri bri la mwen. Epi Bondye pa tap janm fè sa rive. Ok, pou kounya ou anfòm, donk kòman w te aprann nouvèl sa a lè w tande yo di w mouri? M santi m pa t alèz menm. M tande m mouri. Atout mwen vivan, m tande m mouri. Men, nan de je yo a menm la. Ok, pale avèk moun ki pral gade w yo, donk, premye klas w ap fè? Mwen fè twazyèm ane fondamantal. Lekòl Djoumbala. M ap di konsa men m pa mouri vre men m la men tout moun panse m mouri e tout peti vil yo mache a chak kote chak kote manman m prale yo poze l kesyon manman e yo toujou di manman m konsa li pa yo tande ti gason li ye. Pandan m ap dòmi la nan maten, yo vin frape pòt la. Yo di konsa, Chantal, kot ti pitit ou an? Kounye a, gon mesye ki panse m mouri, li di konsa, m kwè yo di konsa yo tiye pitit ou a Channmas. Finalman, m di nou, yo pa t tire. Donk, medam e mesye, m pa ka, m p ap twò long nan videyo paske se menm ke pa mouri. Donk, menm jan lè m t ap kouri vini an, ou t ap fè bèl limyè pou pataje videyo a, pataje videyo sa tou pou tout moun kapab wè ke ti pitit la gen kò. Donk, m panse ke se sa nou t ap di, se sa nou te vle konfime. E mèsi tout moun. Sa ye, mèsi a ou menm ki t ap gade, mèsi avèk tout moun ki pran yon atachman toutafè eksesif pou chanèl sila. Ebyen, nou se chanèl la, se nou menm ki mete chanèl la nan nivo ke l ye an. E n ap salye tout chinwa nou yo e n ap salye grenn arab ke nou genyen, ke nou renmen anpil, k ap travay maten, midi, swa pou fè chanèl sa rive nan nivo somè a. Merci la famille, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi, zanmi, pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Epi pa bliye ba nou ti pous ble an pour nous dire que vous appréciez le travail. Epi aprè, qu'est-ce qu'on dit la famille? À la prochaine!